Gad kote pou m poze w kesyon an. Sa ki. Pa konn bagay la wap mande m ni. Fanm nan byen an sante men. Sa la wi, m gon bagay ki tèlman ap domine m la patnè. Franchman menn, e lè m ta kòmanse eksplike w la wap konprann. Sa kap domine w la? Monchè yèswa m gon yon ti fanm mwen an menn, konn manzè Okap li ye menn. Manzè voye yon videyo ban mwen la patnè. Monchè, bagay sa banm pwoblèm, m pa konn sa kap pase non manzè franchman menn. Monchè gon bagay la. Non monchè fòm eseye eksplike m menn. Monchè, sa pi bèl menn. Yo menn. Yo sou pa kwè ti fanm nan nèg la. Menn monchè, m te wè w fokis sou ti fanm sa anpil menn. Bon, mwen menm pa wè chak jou pou m ap fè nouvèl, nouvèl. Bon, m santi m fatige. Se bon, yon peyi konsa, hein? Tèlman fè nouvèl, peyi sa ban m tèt fè mal. M pa ka rete konsa non. Bagay sa ap domine m. Non, l ap domine m. Chak jou w leve. Fò m rele avoka Frantzson pou m mande l esplikasyon sa. Chak jou. On peyi moun ap tonbe nan peyi. Moun ap tonbe pi onèt sitwayen. Bon peyi sa tèlman gen istwa ou pa konprann sak sitwayen. Moun ap pale moun mal chak jou. Pa ka konn sitwayen. Fòm rele misye. M pap baw manti menn, ou wè nan klèb sa patnè. M pa gen pwoblèm pou m depanse tout kòb m gen nan klèb sa menn. Pase klèb la gen twòp bèl moun ladan. M pap sèlman menn. M pap baw manti menn, fòm gen yon grenn anndan k rele m Chanmèt, chanmèt, yès bòdè! Chanmèt, chanmèt, yès! Avoka Franso fòm rele l kanmenm pou m konn, pou m poze l kesyon sa. Fòm rele l e nimewo a ok. Ok. Kèt menn fòk nou di medam yo anfòm menn. Medam yo gon jan, men sa pi enterese m nan e lè yo wè w pase patnè, y ap teke w menn pou ka rive sou yo patnè. M pa ka pran apèl sa. Yon granmoun ki rele Pè Sensen menn. Ah, pran apèl la mouche. Alo, Pè Sensen. Wi alo, alo avoka Franso. Yon kesyon m gen pou m poze w paske m domine twòp fò m poze w kesyon an. Monchè kisa m vle poze w, m vle di w konsa si gon moun nan sektè a k ap wonfle moun, bat moun, vide kout pwen sou moun, souflèt sou moun, di m ki stil de travay moun sa yo ap fè. Non, non pou di m ki stil de moun moun sa, an? Moun k ap fè sa pa bon monchè, k ap enpoze moun viv, k ap bat moun, makrake moun anba baton monchè. Li se yon bandi monchè. Bandi oh, sa m pa t konnen. Avan yè si w wè la gon ti pitit vin mande m kesyon sa nan egzamen m pa ba li. M pa t konnen. E ki stil de travay moun konsa ap fè? Sètadi ke l ap fè sosyal. E sa w pa ka konprann nan wi? Non monchè w fè m sezi anpil yon moun pa ka konfle moun pou di m se sosyal l ap fè. Anben yo mèt rele yo sosyalis. E posib monchè ou fè m sezi wi. Ok dezyèm kesyon m gen pou ou si ta gen yon sitwayen onèt k ap fè sa k bon, ki prèt pou mouri pou yon moun, k ap ede moun, ki prefere ret grangou lakay li, k ap bay moun manje, ki non, ki stil de moun moun sa ye? Enben ok, ou mèt bay li menm, m ap tann ou. Onèt sitwayen. On sitwayen, m genlè te prèske konnen sitwayen. Ok, ki stil de travay moun sa ap fè nan popilasyon an? Kèt. Si se yon sitwayen pezib k ap fè sa k bon nan katye a monchè, k ap ede tout moun, yon sitwayen pezib monchè, l ap fè, l ap fè, se sosyal l ap fè. An syans sosyal, m prèske antre nan jewografi Dayiti la wi. Ok, twazyèm kesyon m gen pou ou. Wi, si ta gon prezidan k ap di li bezwen solèy la, yo ba l solèy la, yo ba li dlo, li di l t ap mete, li t ap ban nou manje nan asyèt nou, wi, li t ap mete kòb nan pòch nou, li pa fè sa, ki stil de moun moun sa ye? Si se prezidan granmoun k ap fè sa k pa bon, k ap vòlè kòb ti pèp la, li pa lòt bagay non. Se yon blofè li ye. Ah ok blofè. Moun ki travay moun sa ap fè nan popilasyon an? An kisa l ap fè? L ap fè voksal granmoun. Sa se yon bit li ye, sa se yon fristal li ye granmoun. Se yon bit sèlman w bezwen pou lage sou li wi. Granmoun di w sa se yon bagay ki senp. Tout bagay yo se anal yo fini. Se voksal, se sosyal, sosyal. Kot sa granmoun sa pa ka konprann nan la? Dat m tande w ap fristal granmoun, anben m ap voye bit. Non, m konn fristal gras a Dye, m ap mete l sou yon bit, ou pa bezwen, m pral konprann li trè byen. Mesye o, se yon beat m bezwen mete, se pou ti istwa Dayiti nou ap esplike m la. An nou istwa Dayiti mesye, ok. Jan m wè mouvman sa la, m genlè pral lage mwen nan sektè a tou menm, menm si se esperimantal m ap fè. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m santi sa m santi.